Bonswa tout fanatik RTV Kelex yo, zanmi YouTube, zanmi Facebook, zanmi Instagram. Aprè midi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m pote yon bèl videyo pou ou, kote videyo sa pral anrichi memwa w, kote videyo sa pral fè w konnen anpil bagay ke w pat konnen. Alò a plizyè fwa m jwenn moun k ap di Kelex, Kelex, telefòn mwen pa gen kapasite. Lè m poze yo kesyon, m mande yo konbyen jiga telefòn yo ye, gen moun ki di m telefòn yo se 4 jiga, gen sa ki di m se 16, gen sa ki di m se 8, gen sa ki di m se 32. Byen antandi, pa gen telefòn ki pa gen kapasite. Sa pral depan de kisa w ap mete sou telefòn nan, kijan w ap itilize telefòn nan. Telefòn nan se menm jan avèk ijyèn ke yon moun dwe fè nan kò w. Menm jan lè w leve le maten, ou dwe bwose, ou dwe lave figi w. Se konsa tou, telefòn nan gen anpil bagay li bezwen. Pa egzanp, ou menm ki gen yon telefòn, fòk ou toujou mete antiviris sou telefòn ou. Telefòn, sitou Android. Paske lè ou pral sou entènèt, sou Google, sou yon seri sit ki pa fyab, sa ka andomaje telefòn ou an. Byen antandi, se pa videyo sa m pote pou nou. Ban m fèmen parantèz la, ban m avanse avèk sa m pote pou nou. Gen anpil moun ki toujou wè yon seri aplikasyon sou Play Store. Depi yo wè aplikasyon an bèl, oubyen yo tande entèl te konn itilize l, rapidman yo rale telefòn yo, yo ale sou Play Store, yo make aplikasyon an epi yo download aplikasyon an. Rive ofon, swa moun nan pa ka itilize aplikasyon an, li pa konn jan pou l manevre aplikasyon an, oudimwens li pa renmen aplikasyon an, sa l te anvi fè avèk aplikasyon an, aplikasyon an pa ka fè l, epi li dezenstale l. Li dezenstale aplikasyon an. Alò, fò m di w sa, lè w fin dezenstale, ou fin download aplikasyon an, ou dezenstale aplikasyon an, fòk ou konnen ke malgre ou dezenstale aplikasyon an, gen yon kote aplikasyon an al kache k ap plen memwa telefòn nan. Alò, ou menm ki pa t konnen, jounen jodi a, m pote aplikasyon sa, m pote enfòmasyon pou konn kijan pou jere telefòn ou, memwa telefòn ou, kote ke ou fin download yon aplikasyon e answit ou dezenstale l, malgre sa telefòn ou toujou plen. Paske gen anpil moun, malgre yo dezenstale aplikasyon yo, malgre yo dezenstale videyo ki sou telefòn nan, malgre yo dezenstale, yo siprime videyo, yo siprime foto ki sou telefòn yo, men memwa telefòn nan toujou rete plen. Gen anpil moun ki toujou di se reset pou yo reset telefòn nan, pandan yo reset telefòn nan, telefòn nan ap vin gen memwa li te vini ansanm avè l la. Men se pa sa ki enpòtan, ou gen dwa reset telefòn nan, epi telefòn nan vin replen ankò. Sa ki enpòtan, se chèche solisyon kòman pou itilize telefòn nan. M pral montre w kòman ou ka libere espas ki plen sou telefòn nan. Ou prale nan meni telefòn nan, jan nou wè l la, ou ale nan meni telefòn nan, ou ale sou Play Store, Gen yon ti pwoblèm teknik. Ou ale sou Play Store. M m rekòmanse a zewo. Ou ale nan meni telefòn nan. Ou ale sou Play Store. Lè ou rive sou Play Store, li ba w kote pou download aplikasyon. Byen antandi, se pa la nou ye. N ap fè sa n te vin fè a. W ap ale sou ti ba, ti ba anlè a ki gen 3 ti ba sa yo. Lè l rive la, li ba w chèn YouTube, kont imèl, yon pakèt lòt bagay. Li ba w mis aplikasyon, juego, notificaciones, suscripciones, lista de deseos. Alò, telefòn mwen an se sou an lang espanyòl li ye. Se yonn nan rezon ki fè ou wè l make sa yo. Si telefòn ou an an lang espanyòl, n ap swiv ansanm avè m. W ap ale nan Mis aplicaciones juegos, si se an fransè, l ap make mes applications. Ou ale ou klike sou li. Lè li rive, lè w klike sou li, jan n ap gade l la, memwa telefòn mwen an li plen. Li gen yon ti kras, kras, kras espas, 343 megabay ki disponib sou li. Sa vle di kapasite e memwa telefòn mwen an li plen. Pou m delibere espas ki gen ladan l san m pa siprime foto, san m pa siprime videyo, m ap ale nan sa ki se koleksyon. Lè m rive nan koleksyon, tout aplikasyon ke m te konn download depi lè m te gen telefòn nan, malgre m te dezenstale yo, tout rete nèt sou telefòn nan. N ap wè, jan nou wè a, tout aplikasyon sa yo, se aplikasyon ke m te download depi lè m te gen telefòn nan. Kisa m ap fè? M ap ale nan ti kwa sa a. M ap siprime l. M siprime l. Wè, li make eliminando. Sa vle di an espanyòl, l ap elimine. Sa li ale. M ap fè menm jan pou lòt la ankò. M peze ti kwa. Jan nou wè l la, m peze ti kwa. M aksepta, sa vle di m aksepte. Jan nou wè l la. Eliminando, l ap elimine aplikasyon an. M fè sa ankò. Eliminando. M elimine aplikasyon. Alò, se konsa ou delibere pa mal despas sou telefòn ou. Ok. Lè n rive, lè n ap gade byen, m te gen 343, 300 epik. E kounye a la, n ap gade, m vin gen 336. M kwè se 300 konbyen m te genyen. Lè n ap gade la, m vin gen 336 ki disponib. Sa vle di, m delibere, m retire aplikasyon ki te kache yo, malgre m te dezenstale yo, m retire nan yo, kounye a m vin genyen espas. Alò se konsa, ou menm k ap, ki siprime, ki siprime e videyo, ki siprime foto sou telefòn ou, malgre sa, telefòn ou toujou plen, m te vin, m te pote videyo sa, se jis pou m te montre w kòman ou kapab delibere espas ki plen nan telefòn ou. Alò mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, pataje videyo yo, pa ezite kite yon like, kite yon kòmantè, se sèl mwayen w ap ka sipòte nou, w ap ka ede nou avanse nan sa n ap fè. Alò se te zanmi w Kelex, chèn nan rele RTV Kelex, sa vle di. Radyo Televizyon Kelex. À la prochaine. Ciao.